salye laprès, nou remèsye nou enfiniman dèske nou prezan nan direksyon depatmantal polis la, kote nou te genyen yon seyans de travay avèk lèzotorite de la vil, notamman nou genyen batonye a, nou gen dwayen an, nou gen komisè di gouvèneman, nou gen jij de pè, nou genyen direktè depatmantal la, ansanm, nou fè pati de yon delegasyon ki sot Pòtoprens, mwen se Justin Marc, se direktè santral de la polis jidisyè, nou avèk omisid, nou avèk BLTS, nou te vin nan vil la pou nou fè yon ti travay avèk ansanm avèk otorite yo sou kesyon sekirite an jeneral, notamman su pwoblèm trafik dwòg ki genyen nan gran zòn nan, ke l te Gran Nò, enkli le Nòdwès. Se sa k fè nou te la, nou fè yon bon seyans travay e nou apresye, nou felisite otorite nan vil la k ap travay men dan la men avèk lapolis e nou mande e nou ta renmen ke kontinite sa a, travay sa a kontinye fèt pou nou kapab travay ansanm kont ensekirite ki genyen nan Gran Nò a e Nòdwès la an patikilye. Pa gen kesyon? Pa gen kesyon? Ok, resamman genyen, nou konnen gen dosye sezi dwòg, youn nan pi gwo sezi ki fèt ann Ayiti, ki te tounen sou tab lan. Èske se prensipal rezon sa a ki fè ke delegasyon an isit? Bon, anfèt, wi, wi, se youn ladann. Wi, se youn ladann, anplis de sekirite, de estrateji pou nou kapab fè prevansyon e pou nou kapab fè represyon. Wi, sa se youn nan yo, kote ke nou travay avèk otorite sou plas yo, e se yon ankèt ki te an kou e k ap kontinye ladann. Ok, kisa popilasyon kapab atann de ankèt sa a? Bon, l ap genyen pou konnen rezilta a osito ke ankèt la fini. L ap gen rezilta a, l ap konnen moun ki odisyone, epi tout sa k gen nan ankèt la, li pral, lè nou fini ankèt la, n ap voye bay komisè di gouvèneman an. Se jiridiksyon kote ensidan an te pase a, se la ke y ap ye. Donk, lè sa a, popilasyon ap ka konnen kisa k soti. An tèm de nouvote, direktè, kisa ki gen kòm nouvo la? Paske an tèm denfòmasyon, nou pa gen anyen de nouvo. Bon, anfèt, piske nou an faz dankèt, pa ka gen anyen de nouvo ki sòti. E sa k de nouvo ki ta ka sòti a kapab antrave ankèt la, nou pa gen anyen de nouvo nou ka di sou sa. Enfimyè e medsen ki te arete pou ankèt ki retounen Pòdepè, y ap retounen kesyone yo ankò? Non, m pa gen, jiska pou lenstan nou pa gen okenn ide sou sa. Nou pa kab di anyen sou okenn moun ke yo te odisyone, ke moun ki pral odisyone, nou pa gen anyen nou kapab di sou sa a laprès.